Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Aprè nou konnen tout peripesi Spidom pase anba Nathalie pou afè lajan Jimmy sa Nathalie pa vle bal lajan an ebyen misye tal chache yon lòt solisyon bò kote Fanfan. Misye rive kot Fanfan kote lal mande Fanfan poul ta bal yon ti èd paske Jimmy te bal yon kòb men bank ta fèmen l bay Fanfan yon bout pawòl poul te ka pase sou Fanfan. Men etan done Fanfan tande kòb e li menm li pat jwenn kòb e Jimmy te wonfle l nan pran pòz chèf zòn li, epi l di misye, ebyen jan m te pran kou pa m lan w pral pran kou pa w la tou. Ebyen nan jou k ap vini la yo, si m te ou m te lage pye m paske Jimmy ap fin avè w kanmenm. N ap gade mesye yo la, mesye yo gentan byen fre la, byen anfòm. Nèg yo menm santi yo gentan anndan palman an tèlman wè pèp ap byen travay, byen fè bagay yo. Nèg yo gentan santi tout bagay ap mache, wè tout kote moun ap rele yo, tout patou yo pase wè foto kole, nèg mesye ap byen travay pou yo, ebyen nèg yo kontan, nèg yo gentan pran posti palmantè yo lontan. Ebyen nèg yo tèlman kontan yo menm deside pou yo lage plis bagay nan men Prepre ankò lè tout bagay pral rive fini. Men ti pwoblèm lòt patnè a genyen sè ke misye pè istwa zonbi a. Lè yo pa depi yo pale l de afè zonbi, misye di li menm li pa nan zonbi. Ebyen Wid fè misye konprann ke si li pa met granmoun sou li ebyen l ka rive anndan epi l tonbe. Èske l pa tou wè toujou gen yon nèg ki tonbe anndan? Fò misye mete granmoun sou li. Jan mwen te di l nan dènye videyo a kote m te di aprè sa k pral gen pou l pase ant JJM e Nathalie an, ebyen Nathalie pral gen pou l wè ansanm avèk Chichi. Ebyen vrèman vre Nathalie rive sou Chichi, men sèt fwa si se pa pou l fè jalouzi men se bagay la pa t byen pase, manzè vin fè Chichi esplikasyon dèske Chichi ta pran Bann JJM ebyen Chichi fè manzè konprann ke eske se te nèg li l te ye ebyen bann sa se pou li sèlman lap ye pa gen fason pou ankenn lòt fanm kèlkeswa non l te gen an ke se te Nathalie ou Johanna pa gen moun ki ka pran nèg sa nan men l ebyen konba moun sa yo sanble pap fini kote Nathalie di li ebyen pa gen pwoblèm mwen gen fason m ka remèt misye bann sa ke ou pran an. Ebyen bagay la sanble pral mele nan pwochen epizòd yo la. Lè Nathalie fenk sot nan bif ansanm avèk Chichi ebyen Nathalie pral kwaze avèk towo Jimmy kote Jimmy pral mande manzè pou Speedom ebyen jan Jimmy parèt sou manzè a manzè gèlè pral nan cho pou lajan sa ke li manje nan men Speedom nan ebyen nou gen pou nou ret branche pou nou wè sak pral gen pou pase nan pwochen epizòd yo la paske bagay yo pral mele nan men ni Nathalie ni Speedom ou menm ki potko abòne map diw pwofite abòne e si w abòne deja pataje video a plis moun pou plis moun ka abòne avèk chanèl la epi pa bliye like video yo tou kanta mwen nap wè nan yon pwochen video.